Di la, m wè kòmsi rèv la kòmsi ap echwe la, ap tonbe a lo. Sa di fò m ta kraze tou lè de m ta santi m alèz wi. Se te kondisyon sa. Ebyen, fè yon bagay, fè yon bagay. M konnen ou wè lon li nan gwo liv monchè. Kisa m ka fè? Nenpòt sa w di m fè a m ap fè l. Monchè, ou tèlman ensiste. Gen yon sèl bagay m ka fè pou ou. M pa di w, ou toujou gen solisyon yo, pale avè m. Sèl bagay m ka fè pou ou a, fò w ta mennen patnè w la a. Bigo? Patnè w la. Wi, Bigo, e li ki gen de medam yo wi. Pou mennen misye la? Oh. Patwon genlè pa wè kiyès. Non m wè kiyès men m pa konprann kòmsi ou genlè chèche grade. Sa vle di m monte ou desann. Bon pwomosyon ba w la pa fò byen. Bico son nèg m renmen anpil. M pap twonpe l. Wi, m pap janm twonpe l paske m renmen l anpil. Humm konnen w pa konnen. Sa m sere pou ou Antoine nan gomye pa w. Sa fè m mal.